moun, depi w tande vwa sa, ou konnen deja se Robenson Maurice ki nan kay la. Jodi a, m fè yon ti videyo avèk anpil tristès pou ke mwen kòmsi avèti nou de yon sitiyasyon petèt ki rive de yon konfrè ayisyen oubyen yon senegalè, paske li kapab toujou pa ayisyen, paske ritm nan se ayisyen e senegalè ki fè sa. Petèt nou oblije gen tout detay yo tou pou nou kòmsi kapab plis statye sou tèm lan. Men avan tou, nou just vle fè yon alèt dabò. Videyo sa, se yon videyo kote ke yon Ayisyen pase anpil mizè anba men lapolis nan Santa Catalina. Anpil moun te ka di, bon, poukisa sa rive? Sa rive se paske paraît-il ke selon deskripsyon ki poste a, selon pòs lan, paraît-il ke Ayisyen sa li menm li t ap vann rad san nòt fiskal. Sa vle di l achte rad yo li menm l al revann yo pou l fè yon ti kòb. Youn nan bagay ki peyi Brezil li menm li pini anpil se kesyon moun k ap vann nan lari yo. Youn nan bagay kòmsi Ayisyen li menm tou li renmen, Afriken fè sa anpil tou. Lè yo rive nan peyi blan, so yo pran tandans mache a kòmsi m ta di w jan li ye Ayiti a, jan li ye lakay la yo fè pa yo. Mwen m pa gen pwoblèm ak sa. M pa gen pwoblèm ak sa. Pa kont fò fè l legal. So, peyi blan biznis pa fèt ilegal prèske. Poukisa m di prèske? Paske ke l vle ou non, nan antre pwòp blan yo tou gen biznis ki ilegal. M pral montre w videyo a, kote ke yo pran Ayisyen an, yo maltrete l, yo maltrete l menm. E se si lè w pale de Santa Catalina, espesyalman Florianopolis, ou pale de youn nan rejyon ki pa di nou believe. Yo pa di Ayisyen welcome, man. Sa vle di, se youn nan rejyon petèt ki gen anpil Ayisyen, ki gen yon fòt konsantrasyon Ayisyen, men Ayisyen sa yo tou, yo pase anpil mizè. E se si Brezil, an ce qui concerne lapolis, lapolis gen anpil respè pou Ayisyen, men gen kèk rejyon non. Sa vle di, lontan tou, malgre w te wè gen fouy, lapolis pa konn fouye Ayisyen. Mwen pèsonèlman, lapolis p ap fouye m fasil, paske kwak m pa janm nan pozisyon an tou, paske m toujou gen yon espas ki m konnen espas sa pa espas mwen. W ap wè yo gen dwa fouye tout moun, yo pa fouye Ayisyen. Men, sè dènye tan, nou tèlman kòmsi fè bagay yo mal. Pa egzanp, nan kesyon lisans, nou ba yo fo lisans. Nan kesyon ak de nesans, nou ba yo fo ak de nesans. Sa vle di kounye a yo vin pa kwè nou menm. Kounye a, moun k ap fè ti komès, k ap fè ti degaje yo nan twotwa a, paske twotwa nan peyi blan, mezanmi, li pa itilize menm jan avèk Ayiti, moun nan just pran rad li oubyen l pran biznis li l depoze. Petèt yo pale yo plizyè fwa, yo gen dwa pa aksepte, e se si vin jwenn ke w pa gen nòt fiskal, petèt ou ta menm mande Ayisyen an kisa k nòt fiskal la, l pa menm konnen. Nòt fiskal la, mezanmi, se kisa li ye? Se yon pwodui, pa egzanp, w ap vann yon pwodui, lè moun nan fin achte pwodui a, ou pa ba l yon resi, ou ba l yon nòt fiskal. Nòt fiskal la, kote ke pwodui a te, ou achte, li koute w tan, ou peye tan taks, Sa vle di yon bagay legal. Pou gen nòt fiskal, fò gen CNPJ la. Si w pa gen nòt CNPJ la, ou p ap ka bay nòt fiskal. Ok? Sa vle di m pral montre nou kote videyo a, malgre videyo a vrèman tris, men sa rive, sa rive, nou pa gen lechwa, n ap tande son yo tou, kote pèp lan ap pale di yo pa vle pou yo tiye Ayisyen an. Gade la menm. Men sèn nan. Kote yo kounye la. Gade, w ap wè gade malèt la atè a. Nan men ajan de la polis lan k ap fouye rad misye t ap vann yo. Bon, la bagay la mele a paske misye fè retisan, li lage polisye atè. Bon, bon, gade bon, bon. bèl, ou konn sa k pi bèl nan sèn nan? Sa k pi bèl nan sèn nan, se ke misye al vann avèk pitit li. E kote brezilyèn nan ap reklame ak polisye yo, li di, men li gen yon timoun avè l. Olha aí a criança, olha aí a menina. Gade la a, men timoun nan ki avèk li an. Epi l ap gade papa l k ap pase yon ansanm de mati konsa nan men polisye. Mwen, franchman, sa, li fè san m tresayi, li di, li tris, men, mwen menm pèsonèlman, se sa ki fè m toujou di yon nèg, se sa ki fè m fè yon ansanm defò, petèt. Biznis nan peyi etranje mezanmi li pa fèt san papye, li pa fèt san papye. Sa vle di ke si e sèlman si ou vle degaje w, ou ka toujou degaje w, men fòk ou fè l legal, paske depi ou fè l ilegal la, y ap arete w. E se si nou menm Ayisyen, lè nou rive nan kèlkeswa peyi, nou toujou panse twotwa, nou ka pran l pou n fè sa n vle. Mwen menm pèsonèlman, sa ki rive misye a vrèman fè m mal. Li vrèman touche m paske se yon Ayisyen parèy mwen. E se si posibilite pou misye jwenn rekou yo, sèt, yo egziste, men misye tou li fè yon krim. Paske l ap fè yon vant ilegal san okenn nòt fiskal. Paske li fè yon krim vi avèk jistis brezilyèn nan, men vi avèk maltretans ke polisye yo fè sou li an, li menm li gen rekou. Kounye a, èske l pral ka jwenn rekou sa a? Mwen men youn nan bagay m ap di. Èske l pral ka jwenn rekou sa a? Se sa fè mwen menm, an reyalite, m ap gade, so, aktyèlman m se nan twazyèm ane syans enfòmatik. M fè anpil erè ke m pa t fè dwa. Paske, youn nan bagay kòmsi Ayisyen soufri plis isit, e se si, malerezman, nou gon kominote Ayisyen, depi yo sot Ayiti, ke nèg la te etidye, ke nèg la te entelijan, depi l fè beng li kite Ayiti, diplòm li te fè filo a, li tou kite l nan avyon an, oubyen depi anvan l monte avyon, l kite l. Sa vle di lè l vin nan peyi blan an, so, a m nan peyi blan, m fè nenpòt bagay. So, m panse, nou menm ki plis avanse tou, nou oblije chanje kèk reyalite. E se si n pa chanje l, bagay yo ap pi di, pi ta y ap pi di. Fòk nou kòmanse kapab rantre nan kò bonbero, fòk nou kapab rantre nan fòs polis yo, fòk nou kapab jij de pè, fòk nou kapab avoka, fòk nou kapab doktè, fòk nou kapab yon ansanm de bagay. Sinon, pita kapab pi tris. Paske men menm, so, Brezil se yon peyi petèt, m jwenn anpil avanti, m ka toujou di so, m ap fè yon nonm de tan Brezil, men bagay yo tou, fòk yo chanje, e pou yo chanje, fòk nou tout met men nan pat la. Fòk nou tout kolabore. Sa tris, se konsa sa fèt, anpil vyolans, sa fè mal, se pa sa n te swete, men malerezman, se sa li ye. Petèt bri yo anpil, l ap difisil pou konprann men, l ap difisil pou konprann men w ap gade ke kote ke Brezilyen, Brezilyèn yo vrèman pa tolere sa k fèt la, kote ke w ap gade yon lòt polisye brake sou l pou l tire, pou l ta tire sou polisye ankò. Pou l ta tire sou rès popilasyon brezilyèn nan ki pa aksepte sa k fèt la. Men gon grenn bagay ke n ap di mezanmi. Peyi blan, whatever jan l ye mezanmi, peyi blan li gen règ, li gen prensip. Tout sa w ap fè toujou bat ou fè l de manyè legal. E se si lè se yon jèn ayisyen ki viktim, petèt si li pa gen yon nivo an pòtigè, li gen dwa pral pase devan jij, li pa menm ka defann tèt li, li pa menm ka bay jan sèn nan te ye. Lè sa, sa vin pi mal. E sa fè mwen m ap di n, chak fwa n vin Brezil, priyorite a se pale pòtigè. E se si pale pòtigè, wè kòmsi kòman n ka aprann yon ti pwofesyon pou n defann nou, evite fè bagay ilegal. Paske Brezil, mezanmi, jan m ap di nou an, ou gen dwa toujou wè moun ap fè ti komès nan lari, se vre, men y ap bat pou yo fè ti afè yo legal. Oke. Malerezman, se sa ki te tèm videyo a, se pa t sa n ta swete, men malerezman se yon fè, se yon alèt tou, paske ou menm ki Brezil k ap vann nan lari a, pa bliye sa se yon alèt li ye pou nou. E Ayisyen fè sa toupatou, ke te São Paulo, prèske tout kapital Brezil yo, sa vle di lè n di tout kapital, paske Brezil se yon eta federal, kidonk li gen plizyè eta. Lè l gen plizyè eta, nan chak eta yo gon kapital. Ebyen, prèske nan tout kapital ke eta Brezil la genyen, w ap jwenn w ap jwenn kote ke Ayisyen sou twotwa lan ap fè biznis. Mezanmi, m panse ke se pa sèlman sa n ka vann kòm Ayiti. Nou ka vann lòt bagay. M panse nou menm ki plis avanse, fò n konseye plis. Ann sispann pran kanal YouTube nou, ann sispann pran chèn YouTube nou, paj Facebook nou pou n ap di moun yo yo ka antre Etazini san viza. Pou n ap di moun li pral fè 5000 dola ameriken Brezil, li pral fè 500 dola ameriken kòm salè minimòm. Ann sispann bay manti, ann sispann bay reyalite a jan l ye a. Paske Brezil, se vre gen anpil moun ki byen viv, gen moun ki sanse viv de sitiyasyon bon, men gen moun tou ki pase anpil mizè Brezil. Ok?